Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou ki se 3 etap depi w swiv yo, 3 etap pou w gwosi fasilman. Ok, depi w swiv etap sa yo, mwen menm se sa mwen menm mwen fè. Pou moun ki konnen m, yo konnen ke mwen pa yon moun ki te gwo, m pa yon moun ki de nati gwo, men mwen pran yon ti pwa tou piti, ok. Si ou swiv 3 etap sa yo, w ap ka gwosi, menm jan mwen menm mwen swiv li, li efikas pou mwen, m panse l ka efikas pou ou tou. Ok, premye etap lan se manje 4 fwa pa jou. Ok, manje 4 fwa pa jou, ou ka fikse yon orè. M konnen nou tout gen aksè avèk yon telefòn, n ap fikse yon orè, ou ka fikse sou telefòn ou, ou di tèl lè se lè pou mwen manje, maten, midi, epi ou pran yon ti goute aprè, le soir. Ok, sa ap pèmèt ou gwosi fasilman. Anplis, si w se yon moun ki pa gen apeti, menm jan ansanm avè m, se yon moun ki pa gen apeti, fò m toujou gen yon stimilan pou mwen manje. E kòmanse manje jan mwen pa t konn manje avan. Ok, ou ka kòmanse manje ti fig, ti manba, ze, bagay sa yo, bagay ou konnen ki gen kalori ladan yo, ou ka manje yo, l ap ede w. Ok, semèn sa ou te kòmanse avèk de bagay ki yon ti kras lejè, lòt semèn ou kòmanse pran sa ki pli lou e ogmante sou valè ou te konn pran avan yo, sa ap rann ou gwosi. Aprè, twazyèm se faire du sport. Mezanmi, mwen konnen Ayisyen pa renmen bagay sa, bagay yo rele fè spò an. Gen anpil Ayisyen, bon. Gen anpil Ayisyen, depi w pale de spò, yo toujou di spò se pou moun ki gwo, se pou moun ki bezwen megri, se moun sa yo ki fè spò. Non, mezanmi, se pa moun ki bezwen megri sèlman ki fè spò. Ou fè spò pou w rete an sante, ou ka fè spò tou pou w gwosi. Depandamman de kijan ou fè spò an, de ki kote ou travay nan kò w, ou ka fè spò pou w gwosi tou. Ok? M pa konnen si n ap renmen m fè yon videyo pou montre nou kòman mwen menm mwen fè spò, kòman mwen fè. M pa konnen. Depi nou vle sa, n ap di m sa nan kòmantè an, mwen menm m ap fè ti videyo an pou nou. Anplis, twazyèm bagay lan w ap fè, se konte kalori yo. Konte kalori w ap pran yo. Bon, m konnen l ap difisil, men a lèd de entènèt la, ou ka wè, ou ka itilize tèl fwi jodi an, ou ka itilize tèl bagay jodi an, ou gade konbyen kalori, konbyen nonb de kalori tèl fwi genyen ladan l, tèl bagay genyen ladan l, epi ou evalye l, ou konnen konbyen kalori ou pran pa jou, konbyen kalori ou pran pandan yon jounen, epi sa pèmèt ou konnen kòman ou gwosi e kijan ou fè gwosi tou, ou konprann? Se konsa mwen menm mwen fè l. Pou moun k ap swiv mwen lontan yo, nou ka wè m fè yon vye ti gwosi. Mwen menm, m se yon moun mwen pa adikte avèk pou m vin gwo, pou m vin fat. M pa bezwen sa. So, m fè yon ti gwosi e m renmen jan m ye a. M renmen jan m ye a. Ok, si w te renmen ti videyo sa, pa bliye ban m yon like. Epi pataje l avèk yon lòt moun ki ta renmen jwenn ti konsèy sa yo tou. Anplis, abòne avèk chanèl lan si w poko fè sa, silvouplè. Se sèl fason ou ka ankouraje mwen. Mwen ba nou randevou pou yon lòt ti videyo. A la pwochèn. Bye!